avanse. Si pou mwen ba ou, fòk ou ka ban mwen bagay yo se ban m a ba w, ban m a ba w, ban m a ba w, yeah. Ban m a ba w, ban m a ba w, ban m a ba w. Sa pase? Ou pa wè sa k pase menm? M pa wè sa k pase, di m sa k pase, m wè w vin tou dezole. Depi w wè m vin tou dezole a menm, se ke movèz nouvèl menm. A di bagay la pa mache. Ki bò bagay la te mache menm? M rive kot fanm nan menm. Fanm nan voye m anlè l pa trap mwen ankò wi menm. Kareman manzè di m konsa wi, o Milova. M di l Milova ap mande m renmen bagay sa w m pa vle. Li di m konsa Milova vin lakay li, Milova di l konsa, wi se mwen k wè l nan lari. M ap kanpe l, m ap kotize l, m di m pa bezwen manzè vre se Èske, èske, èske w te kanpe Milova nan lari pou t al pale avè l? Ki bò sa menm? M te janm kanpe Milova yon jou nan lari? Ala ti fanm rizèz se Milova! Ala gen pawòl sa! Hey! Enben MK, plan A pa mache. Alfabè a gen 26 lèt, n ap pase lòt plan yo. N ap pase a plan B. Kounye a, sa w pou fè, ou pa di Milova renmen w? Wi, Milova m renmen m. Pran yon randevou a Milova. Pandansetan w ap te pè konvèsasyon an, se sèl laprèv. Monchè m di m ap pot prèv la men m potko gon, m pa t gen okenn ide nan tèt mwen. Ah monchè, ou pral kwaze ak yon bèbòzò monchè, ou pa ka pa gen ide. Monchè. Konnen m se yon òm ideyal. Monchè sa w di a, se yon bòn ide li. Se e wè pou mwen avèk Milova vre pou m tepe l. Ou wè a se fasil, w ap annik rele Milova di l gon randevou santimantal epi w tepe konvèsasyon an. Monchè, li toujou ap rele m, m pa janm pran apèl li, m p ap rele l, m ap tann li rele m pito. Evidaman. Paske si m al rele l la, li pral wè. M enterese avè l. Plan gen dwa pa mache. Ou sou men, non, pa okipe w. Nou pa rive menm rive nan plan M menm, plan B sa ap mache. Sa w di a rive wi men. Mesye, pandan nou chita la, mesye, èske nou konnen slogan pou 2019 la? Slogan, yeah. Ah, ah, mwen menm m pa wè yo. Ti nouvo slogan wi, ne wè, gade. Ou wè m? Non, ou pa wè m. Bon la m pa wè w. Yo menm, ki slogan? Nouvo slogan e nan bouch nou. Mwen, m te ka bay youn, but m pa konnen. Yo, sitou menm ki se misye, aprann sa. Slogan rele, ban m a ba w. Ou wè lè w kwaze yon fanm? Li konn pale lè li rete. Ou wè lè w kwaze yon fanm? Depi l gen lajan l pale. Ou wè lè w kwaze yon fanm, di l pa ba ou, pa ba li tou. Sa vle di nan moman pou m konsa w la. Ou di wè fanm vin la, di w ban m ap ba ou. Tèt chaje. E sa l ye. Cheri ban m m ap ba w. Sa l ye. Alo ban m ban m. Monchè baz, ou konnen m pa gen bra sou mwen la menn. Èske w pa gen yon ti bwèl pou mwen? Gade ridikil, gade ridikil. Kounye a se mwen menm konpè Pwason ap vin mande lajan. Ah wi. Ou konnen mwen menm afè pa m se pou ou. Non men, non men, non men afè pa w se pou mwen, afè pa m se pou ou, men le pli souvan m pa jamè gen afè. Sèl sa k ka sove w la se kouzen m nan, Angelo, m ka rele, men w konnen lè misye ka pa pran telefòn nan. Li konnen se bil m pral bay. Bon w toujou di m Angelo toujou jere w menn. Rele misye menn. Pran chans lan menn. Ou kwè si m rele l l ap pran apèl la? Kòman w fè pa pran l lan? Ok, m pral rele l. M pral rele l byen fò. Omwens l ap pran apèl la. Eseye, eseye menn. M panse Bondye ap fè l pran apèl la. Baz bagay yo pa bon menm non. Ti mesye, s on slogan bon wi mesye. S on slogan pou tout moun kenbe nan tèt yo wi. Ban m m ap ba w. Ban m m a ba w. Si w pa ban m, m p ap ba w. Se sa l ye, ban m m a ba w. Eh. Ayiti ap rele w. Ayiti? Yeah. Kiyès sa? Kouzen w. Ou wè nèg sa yo li men kòb li bezwen wi menn. Kòb li bezwen. Voye l ale, voye l ale. Non. Ou pa konn sa l bezwen. Sa chaje telefòn tout se ex. Alo. Hey, Dyelè kouzen pa m! Kòman w ye la? Sa ki la kouzen? Ah, m anfòm wi, m anfòm, m anfòm. Ah, papa, depi w rele m la e kòb ou bezwen, ou konn sa. Non, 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 se pa pou bil mwen rele w. Bon, pou m klè avè w, m rele w, men se pa pou bil pa m. Wi. Monchè kouzen se yon zanmi m gen la ki nan pwoblèm. Ou konnen, lapèn yon gason, se pou tou gason. Kounye a m rele w pou m wè kòman m te ka voye yon ti kòb bay. Bon, m pa takse w. Si w te ka voye yon ti bagay epi pou m ta ka jere patnè m nan. Paske misye nan pwoblèm. Ok monchè, pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. M ap jere demen menn. Eseye m pral fè transfè, m ap jere misye menn. M ap jere misye pou ou menn. Sa w di m la? Non m konnen w pa t ridikil, m konnen w pa ridikil. A deye m di w monchè, deye m di w monchè, deye m di w, tèlman monchè ou konnen m pa ka ba w manti. Ebyen ok, enhen. Mèsi, mèsi davans. Ok, pòte w byen. Ebyen ok baz. M ap rele w, m ap rele w lè m fè transfè a ok. M ap jere sa pou ou. Ok, take your time. Take, no, take care, ok. Ok, bye. Wè ou menm, pwochèn fwa ou wè Ayiti rele m la ankò, pa pran telefòn nan, pa pran. Si w pran telefòn nan mwen avè w ap de zòm pèdi. Ok. M pa t di w misye t ap jere l wi. Monchè ou gen rezon, e rezon m te rele misye, e kounye a m ka. Men sa n ap fè menm? Men sa n ap fè lè misye fin voye kòb la fò w jere m, fò w konnen m pa. Se pa pou bagay mwen, yon ti bagay tou piti monchè. Ah monchè. Yo baz. Wè nan lavi il faut essayer. Monchè, m pral gade sa m jwenn menm. Yo met ba yo anndan epi. Pa gen pwoblèm frè pam, pa gen pwoblèm. Monchè, m ap ba w bri. Pa gen pwoblèm. M ap rele w osito ke m wè bagay la pou m rele w pou m vin pran l. Ok men. Enben ok frè pam. M pral fè wout. Ok pòte w byen frè m. Ok frè pam. Bye. Kèt mesye, èske, franchman m pa ka konprann bagay sa, èske l ap kwè se MK ki depoze lèt la? Bagay sa domine m. Sa m ta fè, sa m ta fè? Kèt. Jan m depoze lèt la, kwè l pap panse e Kerwil? Bagay la fè m mal. Paske franchman pitit sa vin gate bagay sa nan men m la. Bagay pitit sa gate sanm, m pa konn sa tifi sa te gen pitit, pitit franchman. M pa konn sa m pral fè, sa m pral fè, sa m pral fè. Sa m ta wè avèl. Kòman w ye la? M anfòm wi. Bon, m ap antre la m tande w ap pale pou kò w, sa w genyen? An non, on bagay m panse epi m jis ap pale sou sa. Ok, ok. Bon, kòm sa fè kèk jou nou nan kay la men n pa gen tan pou n pale vrèman. E bon, bagay la pran yon lòt etap wi la. Tankou kisa? Bon, ou konnen m te toujou ap mennen ankèt pou m jwenn manman m nan. Sa k pase? Mwen jwenn yon moun ki di m li ka fè m jwenn manman m. Kisa? Ou serye? Wi. Ou pa men kiyès? Ou pa mennen l la pou n pale ansanm avè l? M pa oblije mennen l la, paske. Non, bagay sa yo pa gen pèdi tan. Jis ke se mennen l la pou n pale avè l pou l fè n jwenn manman m. Non, men m gen kapasite pou m jere sa pou kò m. M ap jere sa mwen menm. Men konbyen tan sa ap pran? Bon, se mwen menm ki bloke moun nan la paske se papa m k ap voye kòb la pou mwen. Ok, pou m ka bay moun nan paske moun nan di fò m jere l. E m bezwen manman m, m oblije ap jere l pou m ka jwenn manman m. Anfen, anfen, m t ap tèlman kontan pou sòsyè sa kite kay la, anfen. Ah, se pa de bagay sòsyè n ap pale la. Oh wi, m t ap kontan. Oh, si manman m tounen, sa l t ap ret fè la? M t ap kontan pou manman m tounen la epitou pou Franchman. Antouka, se papa m mwen pral rele la. Ok, m pral rele l pou l ka voye kòb la pou mwen epi pou m tou rezoud pwoblèm sa, ok. Menm jou a n ba l kòb la, l ap tou ba nou manman nou, pa vre? Ah. Bon, antouka, e mwen k ap regle sa, ou menm e timoun ou ye, bagay konsa. Alò, m ba w yon ide de sa, men m pa fin antre w nan bagay konsa. Ok? Sa vle di e mwen k ap regle sa. M swete w regle sa pli vit ke posib. Ok. Enben, e m pran lari a la wi. E m gon bagay m pral chèche epi m ap tou rele papa m pou m ka, pou l ka voye nimewo transfè a pou mwen pou m pran kòb la pou m jere sa. Dakò. Ok? M ap vini. Pa fè dezòd non. Non. Epi pa sòti. Non, pa sòti. Ooh, anfen! Makak sa t ap resi kite kay la, vin pase l lòd. Kòmande kay la fòk se pou li ye. Mèsidye, madan Mèsidye, sa pral fini. Ey, kanpe la, banm, ey! Ki kaka w fè la baz? Banm di w, m te ba w fè piblisite pou mwen? Sanble la se ou k manman m pou fè biyografi m byen konsa. Sou wè sa paske w te pil bòt ban mwen. Ah bon? Ou konn trè byen kiyès m ye Islande. Ou pa gen zin sa nan men w baz. talè. Apa w al di talè ti pitit poze w. Apa m tande w al di Anabèl konsa Christie se lezyèn, se mwen ki te fè lèt sa a ba ou pou li pou mwen. Félicitations ma chère. Ban m di w byen. Ou wè si w pa ka benyen toutouni, ou pa gen foli pou w ap kache non. Ban m di w, ou pa gen sa pou di m. Dayè, zen sa pa zen w biznis sa pa biznis ou. Ban m di w yon ti pawòl ma chère. Lè m te rive sou ou a, lè just m t ap teste w, ou panse w te enterese m, Islande, regarde toi ma chère. Wi, m pa t enterese puiske m pa t aksepte. Epi tou ban m di w yon ti pawòl, ou wè lè w gen jan de kona sa pa vin pale avè m. Oh! Bèl pwofesè! Soso malfougra. Anfòm bèl papi. Kòman nou ye la? Anben nou la n ap debat. Kèk tan nou pa wè menm. Sa fè lontan. Sa k regle menm? Anben nou la n ap debat. Ah, m wè look yo chanje. Bon bagay, bèl bagay, bèl bagay. Wi, wi. Sa k pase menm? MK. Ok, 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 ok. Nan sa l ye wi. Ah, ya, an palan de kè, li ban m nouvèl lòt, lòt zanmi an, lòt zanmi an, wi, ah. Ah, bon, se bon, m esplike w. Ok, ok, chita, nou ka chita. Ya, non, pa gen pwoblèm. Se pou sela. Ya. Mwen vin isi pou m konnen si zanmi an ka kontinye mwen menm avèk Anpami, oubyen si l ka rete. Ok, paske m te resevwa yon komisyon de MK epi m pa t ka rete. A men ladan yo, ladan nou jwenn nan doum nan nou jwenn sa yo, ok, ok, ya. Men m te gentan ba l lèt la, m pa konnen se yon anvlòp m te ba li l paske m pa t ka rete, m gen lòt bagay. A men a pa anvlòp la. A ok, ok. Ya, ya. Li ban m anvlòp la chèch. E jan m wè anvlòp la te ye a, kanmenm mèch la pa chèch. Men l ban mwen l sèk. E poutèt sa. M byen di w m pa t gentan gade l non, m pa konnen. A men poutèt sa, ou konnen je a pa bon, pafwa tansyon an. Tansyon an enpeche m gade. Ok, ok. M vin avè. Nèg pa w la pou sa. Wi, m vin avè l la e pou li di m sa k ladan yo pou mwen. Ok, ok, ok. Ban m tout detay. Pa gen pwoblèm non. Kòmanse nan A rive nan Z. Ou poko janm konn kote w pran la tande Islande. Ou wè sa w fè a, m garanti w w ap regrèt li. Ou tande sa m di w la, se dènye fwa ou wè, se bouch ou genyen pa vre? Se sa w panse fè? Di m, yo peye w pou sa? Epi tou, ban m di w ti pawòl. Ou wè lè w pa ka kache, lè w bezwen kache lonbrit, pa benyen toutouni. Ah bon? Epi tou, Anabèl se zanmi w li ye. Gade tout sa w ap di m m pa konnen. Talè, talè, talè. Epi tou, ban m di w ti pawòl. M te fè lèt ba ou di Anabèl se zanmi m. M twouve w byen soumoun machè. Epi m pa konnen se ma makrèl ou a m te wè. Ou wè sa w ap di an la, li pa enterese m. Epi tou ban m di w, lesbyèn ou pa, mwen menm m pa menm moun avè w. Se jisteman sa k fè m pa konprann poukisa sa enterese w konsa. Li enterese m paske w te rive sou mwen. Paske w te rive sou mwen, wi. Talè Islande. M pa ou kwè nan tèt ou konsa? Oh mal m te rive sou li. M tèlman kwè nan tèt mwen. Ey, di pito ke m t ap sonde w ma chère. Paske depi lè m te wè w la, m te gentan wè kiyès ou ye. Dakò? Men m pa t di w anyen la non pou te parèt w ap di Anabèl, dis, e ban m di w, wè sa w fè a w ap regrèt li. Mwen k di w sa, tande piti. Wè sa w fè a w ap regrèt li anpil. Poze w, poze w, poze w. Epi pa mwen menm. Ou wè, se pa lè w renmen pale sou moun, pa vre? Se dènye fwa w fè sa nan vi w. W ap peye m li kanmenm, tande. W ap peye m li. E wè, m ap fè w peye dyòl ou kanmenm. E pa fè m pa ta ka pa fè sa. Pafwa tansyon an jete mwen. Tansyon an jete tankou sa, wè li, tankou sa m wè sa byen. Sa se a plim ble dekri. Ok, ok. Kòm si w te wè gason m, kòm si w te wè. Enben, sa li di a, Bonjou pè Malpougra. Bonjou Kèwin. Epi anpami, fòk mwen di nou. Epi l pa la pou l di, pou l remèt, pou l di nonm nan bonjou. Ya, ok. Fòk mwen di nou sa bagay yo pa pli mal pou mwen. Wi, men pa bò isi, di l pa bò isi, bagay yo grav. Ok, mwen non ti degaje. Mèsi Seyè. Mèsi Bondye, glwa a Dye. M ap distrè m ase byen. Wi. Ok, ok, ok. Ah, misye gen bon kè wi. Ah wi. Depi w wè se pa nèg k ap ba moun manti. K ap di tout sa l ap fè. Se yon lòt bagay li ye. Misye gen bon kè, ok. Ok, wi, e sa m konnen bèl papi. M pa di w, m gade bagay la, m wè sa k anndan l wi. Okontrè mwen fèk touche, mwen voye yon ti kòb. Hein? Ah. M pa ta renmen pase. Sa m pa t wè sa. Non m pa vle ze al fèt. Non, ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Bon moun nan pami ye, ban m tout bagay nèt. Enben ok, li di li touche l voye yon ti kòb. N a separe l. Dakò, li di n a separe l. Ok. Li di li pa bliye nou. Ok. Li di, lè li gen plis l ap voye plis. Ok. Se MK. Woy! Ebyen, dènye bagay la, mesye Malpougra m pa ka sere w li. Paske verite a, fòk nou bay li lè nou wè l. Wi. Mouton kòb la e 700 pyas. Anben, tou di l mwen, se rad yo m resevwa. Mwen pa resevwa lajan. Non, mesye, ou konnen. Bon, petèt m panse w ap jere sa ak anpami. Sof ke w te di m li l, M panse se tout plezi m pou m ta li l pou ou. Èske w konprann? A men oke, mèsi. Alò, men kanmenm m apresye jès MK anpil. Wi. Bondye ap beni misye. Bondye ap beni l. E depi sou vizaj misye tou wè misye se yon tip de byen. Bondye ap beni l, anvan mi pral nan lanfè dwat. Ah pa. Ah non. Kanmenm sa l fè a pa gen rezon men. Ah non. Yo pa ka voye yon bagay ba ou pou banm pou banm rad pou m mete, se vre kò a bezwen rad la, men m bezwen lajan pou m mete. Sa l fè a l pa bon non. Ou mete yon kout Alò si w pa t konnen m kòm yon bon sitwayen. Wi. Ni MK lè l vin aprann sa, ou te ka menm panse mwen t pran li. Konbyen kòb li voye? 700 pyas. An ameriken oubyen? 700 pyas, pyas. Pyas. Ok. E jere sa, pa al nan fè zen non, jere sa, m panse e lajan an bon vre men nou plis, nou plis bon paske kretyen vivan nou ye, fòk nou konn moun avwa lajan. Men kretyen, e kretyen lanmò l ap ye, e kay ti bouko m pral pou li. E pa lwa w ap vin pale la. Men pa vin nan pale gade. Ebyen ok fanmi m. W ap vin nan vèy li. Ok. Bagay yo rèd wi mesye. Jan nèg sa yo ap byen viv la mesye lajan, lajan mete gwo divizyon vre men antouka m solisite kouraj MK Bondye ap beni misye plis respè pou misye. Se m santi vi a pa gen sans pou mwen ankò wi man. Tout sa m fè kont mwen. Genlè mwen ki pi devèn nan vi a mesye. Enposib man. Bagay ki di wi. Lè w pa fè yon bagay epi yon moun ap jije w pou li. E w konnen w pa fè bagay la, se sèl nan tèt pa w ou konnen w pa fè bagay la. Men moun nan still kwè ke w fè bagay la. Bagay ki di. E m pa wè kisa m te ka fè pou fanm sa kwè m non menn. Pitit, franchman, m pa konn si w t ap vin la jodi a non, m manke pa jwenn mwen wi. Ou menm, e flè w ap fè ou menm, epi mwen m ap depafini. Kòman w ye la? M anfòm. Pitit, m tèlman bezwen w la an urgence, m pa konn sa pou m fè ankò. Bagay sa yo tèlman ban m pwoblèm. Eksplike m, ou konnen tout pwoblèm ou genyen depi w eksplike m, ou konnen m se solisyon an. Gen yon bagay m potko di w, byen ke m konnen w te sispèk kanmenm, paske w te wè m ap vomi. Wi, wi. Pitit te kwè avan yè m fè yon tès, m remake ke m ansent. Oh oh. Epi w t ap kache m sa? Epi, m te gentan sispèk sa. Wi, ou te sispèk sa. An men se sa m ap di, paske talè an, pandan m ap makiye lakay lan, m tande pòt la frape, lè m ouvè pòt lan, m pa wè pèsòn, epi pandan m pral fèmen pòt la, m voye zye m atè an, m wè se yon lèt. Devine kisa k make nan lèt lan. M pa konnen, w pral di m. Oh, m pa bezwen pitit sa ankò, bagay sa ou mèt retire l. Men, kòman Kerwil fè konnen m ansent? Men m panse se sèl ou menm ki te sispèk sa. I don't know, m sispèk men m pa t konnen si w ansent, c'est quoi l'histoire? Epi w ap vin akize m? Ebyen, moun nan konnen tripotay yo ye tou wi, moun bò lakay yo, yo ka di l sa wi, paske dènyèman m t ap vomi nan lari an. Waw. Epi pandan m ap sòti pou m vin kote w la pitit m rankontre ansanm avèk li, l ap di m oh cheri, oh se Milova k ap pale ansanm avèk li, sesi sela se lòt bò. M pa ka konprann bagay sa Milova, eksplike m! Ki lyen ou gen ansanm avèk Kerwil pou Kerwil ap di jan de bagay sa yo? Ki lyen ou panse m te ka gen avèk yon restavèk? Ok, peu importe, peu importe. Se zanmi m ou ye, bon mwen menm m santi m pa ka viv san li. M gen yon timoun ke m pral leve, m pa santi ke m ka leve pitit mwen san papa l. Fòk ke, menm si m mete l nan kay lan, m ba l yon chanm, m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, donk m ap fè l tounen. Se m sipoze al pran yon detant men m bezwen ret yon kote ki elwanye paske m pa ka tande bri nan zòrèy mwen, m pa ka ret bò kote moun. Yon ti beny lanmè pou m ta pran oubyen yon ti vwayaj men m bezwen yon kote pou m rete pou kò m menm. Se sa pou m fè. M al chanje m la epi al pran yon ti detant men paske m kòmanse pa santi m byen la. E pou kò m pou m rete. M ap fè l tounen. Paske ou konnen m renmen Kerwin anpil. Ou kòmanse nève m. Stop. Ou konnen sa m vin remake la? Ou tankou ou tankou stil de fi ki pa ka jwenn. Ou pa konn gade w nan miwa? Tout lasuit jounen w fucking Kerwil, Kerwil maten midi swa. Poukisa w pa stop ansanm avèk bagay sa? Tale, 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 Milova pa fè m sa. Pa fè m sa. Milova, eh. Pa fè m sa, se papa pitit mwen Kerwil ye. Mwen deside fè l tounen lakay mwen, ok? Malgre tout sa li fè m. Bon, m konnen pa gen moun ki pa fè erè, men m deside padone l. La ou pa gen anyen pou di m ankò? Ou seryez? Wi, mwen seryez. Ou tèlman fè l konfyans, malgre tout sa l fè, mwen se pwòp zanmi w, li vin koze ansanm avè m epi toujou ap pran l met lakay ou ankò. Dayè, yon timoun pa ka fè w fè bak, oke? Ban m di w ti bagay. Jiska yon timoun pa ka pafwa w fè bak, dayè ou ka retire timoun nan epi lavi kontinye, tout bagay fini. Imajine w pral fè pitit pou yon restavèk ki pa menm gen respè pou ou e k ap koze ansanm Non, pa fè m bagay konsa. Kerwill gen relasyon ansanm avè m, m respekte l. Pa di l restavèk mwen, silvouplè. Ok? Wi Prince. Prince lan, pa vre? Wi se Prince li ye. E alò? Ok. Nou pa nan tout pale sa. Ou di w ap pran met lakay ou pa vre? Milova pa fè m sa. Chak desizyon m pran pou m pran, pou m fè l tounen lakay mwen ou toujou ap gache sa. Poukisa? M pa gache anyen cheri, je t'adore. Non, ou pa ta renmen wè byen pou mwen? Wè si m pa ta renmen wè byen pou ou konn sa m t ap di w? M t ap di w konsa pran ti restavèk la met lakay ou. Ou wè l t ap ba w yon premye, l t ap ba w yon dezyèm, l t ap ba w yon twazyèm e l t ap kite w a tout, li t ap pral jwenn pil fanm li yo. Ou konprann? Si m pa t vle byen pou ou ma chérie m pa t ap janm di w pa ansanm avè l. Dayè ou bèl tifi, sa w bezwen nan yon moun konsa? Mwen pa deside kriye ankò. Tou dayè li p ap bon pou timoun nan. M pa ka rete ap soufri. Fòk ke li grandi ansanm avèk papa li, l ap pi mye pou fwaye m, ok? Ok, ou konn sa m pral fè w? M pral fè w wè? Kèt. W ap remet lakay ou pa vre? Wi, se sa ke m deside. M ap pwouve w ke li pa moun. E l pa yon moun, li pa moun ke w panse a. Kisa w vle di pa la? M ap ba w prèv. Kote Kerwill ap met ajenou nan pye m, l ap mande pou m madanm li. Se mwen k ap fè enteresant, m di non. Kerwill m ap. Yon ti restavèk konsa. C'est quoi l'histoire? Kote m pral avè l? Kerwill ap kisa? Ou bezwen wè prèv? Manti Milova, kòman Kerwill ap met ajenou nan pye w la? Ou bezwen wè prèv? Ou seryez? Ou pa bezwen fè pale anpil. Très sérieuse. Ou pa bezwen fè pale anpil. Ou mèt ale pito m ap rele w. Dè ke m prè m ap rele w. Pou m pwouve w ki tip de moun ke w gen nan men w lan. Kerwill, Kerwill, m pa ka sesi, m pa ka sela. Ouf, anfen. Tankou Kerwill sa se yon Sa l ye menm? Men m pa konprann anyen, kisa sa vle di? Kòman Kerwill ap met ajenou nan pye w la? Kerwill pa renmen w, Kerwill se mwen l renmen. Kòman se ou l renmen? Talè m sot rankontre ansanm avèk Kerwill li di se ou k ap rele l, tou sa, se ou menm ki t ap rele l wi. Li di m konsa lè telefòn nan t ap sone l pa t vle ban mwen l lan se ou k t ap rele l. Ki rapò? Ki rapò, Milova? Ale non. Antoulèka, antoulèka mwen deside fè l tounen ok. Talè ou wè, talè m sot. Sa sèlman pou fè lè m rele w pou m ba w prèv la reponn sèlman tande. Talè, talè m sot rankontre ansanm avèk li, kè m byen fè m mal. Kè m byen fè m mal. M santi ke m renmen l, men pa rapò sa l fè m. Ou pa konn sa k lanmou. Ale non. M pral sòti. Milova pa fè m sa, mwen deside fè l tounen lakay mwen e w pa gen anyen pou di m ok. Epi tou, m sanble pa pale vi prive m ansanm avè w ankò. Makak. Enben ok papa se jan se jan m di w la. Antouka kòm ou ban m nimewo a la deja nimewo transfè a epi m pral pran l pita epi m ap fè w konn sa k tonbe. Sa k pase? M pa rete non. Talè, tann mwen, tann mwen. Wi papa, enben pa gen pwoblèm. Enben tout sa k tonbe m ap fè w konnen. Pase moun nan di m depi m ba l kòb la, l ap fè m jwenn manman m. Enben dakò papa. Pale cho, pale cho menm. A ou wè m ap pale w prese men. Sa k fè w prese jodi a konsa menm? Monchè sou bras m ye la frè. Sou bras? Wi. Monchè chita ann fon ti pale non menn, ann fon ti pale. Wi bagay se ou di? A monchè ou mèt fon razò la menn. Pase pawòl li anpil menn. Pale avè m. Pawòl li anpil gason m. Monchè m gen pwoblèm. Pa di m. A bagay yo rèd. Ou wè ou konn ap plen w ap di w gen pwoblèm fwa sa se bagay la pwoblèm nan e pou mwen li ye. Atche. Yo di nou pwofesè matematik la? A. Sa w gen menm? Monchè, èske w rekonèt patnè w rele Trankil la menm? Patnè w rele Trankil. Mwen manke moun nan tèt mwen non menm. Tèt la, men wap vid menn. Toujou sou jwèt menn. Ou pa raple w patnè e lè w te pase kote m, lè w te ap eksplike m ou pral kay Gavèl la menn. Patnè m te chita w te jwenn mwen t ap pale avè l la menn. Ah ok. Ti nèg bay tèt. Ok, tèt bagay pil cheve djang djang. Ok, m wè kiyès. Tèt pikan. Wi, monchè. Sa w fè, ou gen pwoblèm? Misye pran afè w? Ah. Gavèl ka jere w baz. Relax non frè mwen. Yon demwazèl, ou te okouran de sa wi, yon demwazèl rele Rosie. Alò, Rosie e mennaj mwen. Sa w te di w te bay gwòs la? Vwala. E pa mwen ki te bay li, yo te bay li. Jiskaprezan e yo ki te bay li, e mwen m pa kwè e se mwen menm. Oh. Li poko akouche toujou? Li poko. Monchè, enben fanm nan frè m kounye a m bezwen fanm mwen. Trankil pran fanm nan l al mete lakay li. Se nouvèl sa m resevwa, yo di m trankil pran fanm nan l al mete lakay li. Non, li gen dwa ba l yon kote pou l desann, mete lakay li. Esplike m nan ki sans, eklèsi m. Frè pa m. Pale avè m. Ah mesye! Kounye a la m kòmanse, m kòmanse ti biznis la konsa. Lòt semèn la se doum lwil. Doum lwil. Ay m ta achte plizyè kès espageti. Men wi m ta mete plizyè lòt ti bagay la wi. Pou biznis mwen moute! Kounye a la se yon ti look mwen m ap chanje la. Ay kounye a mwen pami lòt level! Wi. Ah m bliye kite lòt ti bagay yo la. M ap met look. Apa. Oh oh! Mon konpè! Wi. Kounye a e louk k ap jwe, louk sou louk. E sa m wè wi. Hein? Yo mèt rele w Faustin premye, mwen m sou louk. Wi, wi, sou louk. Sa k pase menm? A men nou la n ap debat. Monchè, e la m poze m. Bagay yo chanje. Wi, oh, ba, oh, men fè malpougra. Chanje sèlman nou wè n chanje. Bagay yo chanje. Hein? Gade, ay komès ou. Wi, wi. Hein, komès mwen wi. Eh, bon, eh, lòt semèn nan la, yon doum lwil, yon doum lwil m pral achte wi. Doum lwil? Hein? Hein? Yon doum lwil. Mwen, m ap toujou rete nan bat batwèl. Oh. Lave rad mwen a batwèl. Poukisa? Eh, afè w ap byen mache. Poukisa w di sa? Jezi vin yon sèl bò. Sa w ap di la, pè Malpougra? Eh wi, egzakteman! Monchè, Trankil pran fanm nan, li mete l anba zèl li lakay li, pou l devore l. Kòman sa, malfini, wi, Trankil la ye? Men Trankil la, frè m, li pase pa anba, l ap manje fanm nan sou mwen. O fanm nan patisri li ye? Kèk pat li ye, kèk gato, l ap manje la. Ah, monchè, w konprann wi. Sa vle di chouchoun nan pa pou mwen ankò, Trankil pran. Woy! Gave ka jere sa wi, frè m. Pa kwè nan bagay sa yo. N ap fè l tounen yon bèf. Monchè. M tou bezwen kòb la menn. N ap fè l tounen yon bèf, hein. M poko fin kwè monchè. Èske N ap woule l nan farin la baz. M fè kèk Trankil pa ka fè yon bon bèf non menn. E lè m di w bagay la fè m mal la menn. Bagay la fè m mal. Tout sa m ap manje m la m p ap ba w manti frè m. Mesye enben manje yo tou non frè m. On fanm menn, oparavan mèt la m pa t fin renmen fanm nan non paske m pa t fin kwè gwòs la te pou mwen. Men kounya menn m santi fanm nan se pou mwen nan se pou mwen. M bezwen fanm mwen m pa ka jwenn li. M rele l m pa ka jwenn li. Bon kò di w pa kouche a fanm sa menn. Kijan l fè gwòs? Monchè, yon sèl fwa m te fè yon eseye, men lè sa m pa t menm gentan, m pa t menm gentan vini menm non. Ou konprann lè m di vini an wi. Vini ki bò, t al yon kote? M te pran yon medikaman pou senkèdtan mèt la, m fè inèdtan. Epi m gwòs, li gwòs, kòman l fè gwòs? E pou senkèdtan medikaman an te ye monchè. Li ka kouche yon famasi tou, pa m konnen. Epi fanm nan kite m ak tout yon bagay, bagay la ret konsa nan janm mwen gason. Sa w fè? Bon, aprè sa ou konnen m antre nan douch la m bay rès la. Monchè, m pa ka pale anpil paske m sou bras la frè m. Sa w ap fè? Anben, papi, men lèt la. Ou gentan sot nan kou depanaj la? Ah wi, gras a Dye, m depane tèt mwen pou kont mwen. M pa t gen tan m al nan kou depanaj. Anben, papa, pou lèt la e te pou ou, wi. Ah wi. E te pou ou, wi. E te pou mwen. Wi. Anba! Diri sal soti anndan lèt la. Dwonm lwil ou di m ou gen pou w bay mete nan konbès wa l ap soti anndan lèt la tou. Anndan lèt la. Kòman anndan lèt la l ap soti a? Espageti w di a, anndan lèt la. Mwen menm m pa soti a anyen. Anba men lèt la, nou gen 700 goud MK voye pou nou de, e pou de ka yo ban m 350 goud pa m nan, oubyen m al kay ti bouko pou ou. Pran pwa. Ki bò prale pou mwen? Kay ti bouko. Wi, ke ou te voye 700 pyas. E kounye a lajan ameriken an monte, si l monte goud la, e pyas la ap monte tou wi. Ebyen, o 700 ameriken avèk goud e menm. E wi, pè Malpougra, ou pa bezwen al kay ti bouko. Ke ou te voye 700 pyas. Men m te vin gon pwoblèm, e se sa k fè m te etire ladan. M pa depanse tout non. Rès la la wi. Rès la la? Wi. Konbyen k rete la? 200 pyas. 200 goud. Poukisa ou pa t di m ou te gon pwoblèm? Ou di m, pè Malpougra se zanmi m ou ye, ou prete sa. Èske w panse m ta pral refize w? Non, men m panse kòmsi si m fè, m panse w pa t ap konnen menm. M pa t ap konnen menm. E sa fè nou menm Ayisyen, peyi nou p ap janm ka mache. Lè yo ban bagay pou peyi a, nou pran l nou kenbe l pou kò nou. Nou pa bay ti pèp la ladan l. Hein, sa ka fè ou di pè Malpougra, men kòman, men kòman. Mwen m ta antre nan pitye, m ta koupe l, m ta koupe l menm nan sa m t ap gen, m t ap koupe l an de, m ba w, m ba w ladan l pou al regle pwoblèm nan. Nou menm Ayisyen lè yo ba nou yon bagay, se pou nou bay li jan l ye a. Monchè, enben mwen menm pa gen tan pou m pèdi non zanmi. Adamo, nèg bwè la. Adamo, m lage frè pa m. N ap ale. Pase si m ret la m ka fon malè. Epi wè, ou gen chans m pa mache a zam mwen sou mwen la. M t ap kraze tout tèt ou. Vòlè. Kèt mesye, sa nèg yo fè m la? A m annik parèt nèg yo kraze baz sou mwen. Pinga Konpa panse Rozi ki lakay mwen an m gen yon relasyon avè l non. Gad on tenten mesye, kounye a rann sèvis mennen chagren. Se pa pou anyen m al lakay la m fout Rozi deyò. Nou menm Ayisyen nou twò fòkè. Wi Ayisyen fòkè. Menm si w nan menm peyi a moun nan w di Ayisyen bay sa pou ou lakay ou. Menm si se yon ba savon w ba li, tan pou l pa ta pran ladan l, li pito pase l sou rad li. Epi lè y ap lave rad la, rad la ka chimen. E moun sispann! Antoulèka, m p ap ka kenbe lèt la, ou mèt kenbe l anba mi. Ou dwe m 350 goud. Lè mayi mi, m a vin pran de twa zepi mayi. M a tire kòb mwen, m p ap pèdi l pou ou. Move Ayisyen, ke vouzèt. E sa, sa p ap gate relasyon m avè w. M fenk kare zanmi w, non radòt dèdòt. Viv, viv, men m p ap rele MK pou m di l sa non. MK pa bezwen konn bagay konsa. Wi, bagay antre nou, bagay antre nou. Antre nou. Dakò. Bagay antre nou, sa k di w byen gra lakay ou. Mezanmi, kiyès k al li lèt la pou li la, mesye? Men m konnen m fin bon pou li epi m gentan ap pale tenten wi. Men fò mesye, pa manti vre fò m pa sipoze fè sa vre non. Eh, pa malbougra, m ap jere w! M ap jere w! Dakò, mezanmi. Si m pa apre jodi m p ap fè sa ankò non. W ap sere afè pa w nan pa m ou panse m pral ba w. Ou pa janm posede anyen, ou toujou ap plenyen. Bagay yo pa ka fasil konsa, pèsonn pa egare nan mond sa. Pran pòz entèlijan w ap ban m kou, si mwen ba ou fòk ou ka ban m tou. Ban m ma ba w. Yeah, bagay yo se. Ban m ma ba w. Si pou mwen ba ou, fòk ou ka ban mwen. Ban m ma ba w. Oh, bagay yo se. Ban m ma ba w. Si pou mwen ba ou, fòk ou ka ban mwen. Bagay yo se. Ban m ma ba w, ban m ma ba w, ban m ma ba w, yeah. Ban m ma ba w, ban m ma ba w, ban m ma ba w. Tifi a tèlman stupid, li pa konn non, franchman, tout sa m di l l ap fè makak. E sofè ke wi, ebyen, jwèt nan men m kounya. Alo? Alo? Kòman w ye? M anfòm. Tande non! M bezwen diskite yon bagay ansanm avè w, so m anvi met lapè, èske nou ka wè? Sa w di m la ou ta renmen wè avè m? Enben pa gen pwoblèm non, just ban m adrès lan epi m ap pwente sou ou. Enben oke, kote n konn abitye wè a, jis ke vin kote m la. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò, m ap tann ou. Alright. Humm m pral wè si dènye pwèl sa li pap pran yon desizyon. Ey Islande, se ou m t ap chèche la wi. Oh oh, poukisa? M annafè? Kòman se w annafè a? Ban m di w, ou pa wont, ou se sèl zanmi m. M rele w m esplike w yon bagay. Kòman n fè l pran lari? Wont poukisa m vòlè? Sa m vòlè pou ou? Kòman sa w vòlè a? Sa se lang long sa rele. E ou menm, kòman sa rele? Lè fout ou wè sa w ap di a la, m pa menm konn pye l ni tèt li. Ou konnen l byen Islande, se sèl avèk ou m te pale l. Kisa l ye? A sèl avè w, ou pa konnen. Kisa l ye? Kòman Konpa fè konnen kidnape yo kidnape manman l? Woy! Kijan Konpa fè konnen kidnape? Wi. E sèl avè w. Sèl avè m ou mache di l? Wi, sèl avè w m mache di l. Monchè, ou twonpe, ok? M twonpe m? Ou si ke m twonpe m? M pa konn sa w ap di a. Ou si ke m twonpe m? Sa w vle fè ak sa? Gade, wè mwen menm, depi yon moun ou mete enterè m nan je, m regrèt sa pou ou. Kote enterè w la? Enterè m li ye. Enterè w li ye, li te dwe prive. Mèsidye se enterè m li ye. Non paske se bon zanmi m ou te kenbe ti frigo li. Jiska prezan machè a mwen di w sa ankò. Sa w ap di a m pa konnen. Men figi w di! Se sèl avèk ou m te pale l. Enben fè sa w ap fè a non. Kisa w anvi fè? M wè m tou di w sa cheri m nan. Wè si Konpa ta arive konnen se mwen k kidnape manman l, se nan men m li ye, m ap fout ou somèy etènèl. Ah, tout sa w ap sal kò la, Konpa poko konnen. E vre? M ta renmen sa. M ta renmen sa pou mouton bay. Talè, m panse konnen l konnen wi. Ah, ebyen. Machè, ranje kò nan wout la pou m pase tande. E m pale bon kreyòl avè w. M ap ba w dòmi a jamè. A jamè m ap ba w dòmi cheri m nan. Ok? M ta renmen wè l. Ou pa menm wont menm. M pale yon bagay avè w, ou pa menm wont. Bon e bagay ou menm konn pale avèk mwen konn mete w nan lari. Ye Tayson ak gen la. Koze. Kout blòd. Bon m si demake la apa. Tayson pa janm gon di l tonbe nan baz la menm de pandan absans mwen an. Sa w ap di konsa menm? Si te gon bagay ki te tonbe m t ap fè w konnen. Bagay serye di la. S on baz li ye mesye. Pa gen trayi la non. Èske se espanyòl m pale avè w oubyen se angle m pale avè w Tayson? Mwen men chinwa m pale avè w. Yo, Tayson, ou genlè pa konnen se mwen k ras la. Vin m bale w. M ap fout ou bal wi blood. M ap fout ou bal wi man. De di m sòti la, ti volim sòti fè. Sa k ap pase w konsa? Yo, kanpe m bale w. Èske blood di m gen dil tonbe nan baz la, ou kenbe yo pou kò w, w ap fè bagay. Ok, ok, ok. Vini, vini, vini papa. Ba m te ka fout ou bal la papa. Non, pale avè m papa. Ooh, mete nan lari? Kòm ou di se mwen k mete w, mete nan lari. Ebyen m ta renmen wè sa. E wè, m tou di w sa cheri m nan. Ni ou, ni manman konpa, nou pral nan yon sèl twou. Tout bon? Yes. E m prè pou sa. M ta byen renmen wè fim sa. Paske enterè pa m nan pa pèdi pou pèsòn moun. Kilè fim sa ap soti? E vre kilè l ap soti? Ou ta renmen wè kilè l ap soti? Wi. Ebyen, jwe. Ebyen n ap jwe. Jwe epi jwe byen. M ap regrèt sa pou ou. M ta renmen konpa konnen. Manman se nan menm li ye. Bon lè li konnen kisa wap fè li konnen. Li konnen, li konnen, li konnen map gade w nan zye. Mwen menm tou map gade w nan zye. Map gade w nan zye. Mwen menm tou map fè. Mwen pap redi w sa ankò. Wè enterè pa m, menm devan manman m m pa jwe devan enterè m. Tout bon. Wè mwen menm devan vi pa m, vi pa w, menm devan pwòp pitit mwen m pa jwe. Sa se rap wap rap. Wè mwen menm manman w te ka trayi mwen pwòp pitit mwen. Rap wap rap. Rap wap rap. Mwen menm enterè pa m nan mwen pap pèdi l pou whatever moun li ye a. Tout bon. Pou whatever moun li ye a. Enben ok, n ap tann. Ebyen ok, n ap tann. N ap tann, on verra. Sèl bagay, ou menm avèk tout manman an konpa nou pral nan yon sèl twou. Tenten w ap pale la. Lang long. Vèvè. M ap tande w Tyson. Bon, se pa anyen non men, se pa kòmsi dil ki te gen, se jis Mèt sa e fanmi m li ye, ki te gen yon ti bagay li bezwen jere, li jis di m jere sa pou li, men se pa t bagay m te oblije di w men. Epi w kenbe tout bagay solo. Ki tout bagay li ye? Kouzin mwen m di w li ye, frè. M pa konn manje devan pòt kay kouzin mwen non, frè. Si yon bagay tonbe nan baz ou dwe likide l wi. Likide? Non monchè, m pa gen pwoblèm pou m likide, men jan w parèt la la menn, fè kè m sote menn, m te ka fout ou plizyè bal la, m pa t ap menm konn si w menm. Bon mwen sou kou m vin sou w la, Blòd di m tout bagay yo nèt frè. Blòd di w tout bagay nèt? Blòd di m tout bagay yo, ou pa sipoze kenbe yo solo men. Tout tire misye konsa. Fò jere bagay yo jan pou jere a tande frè. Antouka se pa anyen, si te gen yon bagay m t ap just fè w konnen tande papa. Ye, jere sa. Gad nan kisa konpa mete. Bon kòman fè timoun konsa? M esplike misye yon bagay a de m di l piga pèsonn konn bagay la. Bon li poko menm konn tout zen an menm li gentan al mache rakonte. Kòman fè tripotay konsa? Oh! Kèt mesye. Kounya gad nan kisa misye vin mete m la. E kote w wè manzè kanpe l di l ap elimine m, l ap elimine manman. Li se moun li tou al touye manman la. Sa byen fè m mal pou li wi. L ap fè m mal anpil e m pa ta renmen madanm nan mouri. M pa ta renmen l mouri non. Nan sans sa m pa ka fè anyen pou li paske se li k al radote, li k al pale. E pou l degaje l, pou l jwenn ansanm avè m, pou m gentan jere sa pou li. Se pa sa, manman l ap pase mal. Kyèt mesye. M pa gen lechwa non. M ap tann li. Se tann dat sa Milova mete m kanpe la menn. E l di m li pap pran tan l ap vini. M kòmanse depasyante la m pa kapab ankò. E m anvi ale la, m gen lòt bagay m al regle menn. Bonsoir. Bonsoir. Mwa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. Tann dat sa w mete m kanpe la, men ou di m ou p ap pran tan, epi ou pran nenpòt 2 zèdtan pou rive la. M nan ti jan okipe. Ok. Mèsi paske w vini. Pa gen pwoblèm, so, jan m te di w deja, e pou sa w rele m nan e pou sa mwen m byen kontan vini paske w di m ou prèt pou fè lapè avè m e se yon bagay m tande souvan nan bouch ou, konprann. Se youn rezon ki fè m plis motive m vini. Ok, sè ke m gen yon lòt moun ke m vrèman renmen. E m vin reyalize kòmsi lanmou lan se te yon kout foud. So, m jwenn yon lòt moun ke m renmen anpil. M oblije bay Jina chans lan paske m wè Jina se ou l renmen. M deside fè lapè ansanm avè w. Jis ke m rele w la pou n fè lapè, ke pou n fè kòmsi rien n'était. Nou bliye tout bagay. Bon, pou m byen di w, m pa gen pwoblèm. Men kòm ou di m ou deside pou n fè lapè, sa ke m ta renmen w fè pou mwen, si tout bon w ap fè lapè avè m, èske w prèt pou fè m retounen a Jina? Bien sûr. Ou sûr? Wi, men gen yon bagay, ou konnen se sèl mwen Jina tande. Sa vle di, tout sa m di Jina l ap fè l. Men pou m ta fè w tounen ansanm avèk Jina, tout sa m ap mande w fè kounye a la fò w ta fè l tou. Kisa ou vle fè? Nenpòt sa w di m fè a m ap fè l wi. Depi se pou Jina m prèt pou m fè l. Byen. Ou sonje dènyèman m te ba w yon flè ou te jete l? Wi, bagay sa pase byen lontan. Bon, nou deside fè lapè. Bliye bagay sa. Ok. Ou konn tande yon mo ki di w la roue tourne? M konn tande l wi. Vwala. Ebyen, men sa w pral fè. Menm jan m te ba w flè a, ou te jete l la, m p ap fè menm bagay la. Men, pou m ta fè sa pou ou, fò w ta rache yon bèl ti flè pou mwen, epi pou w mete ajenou nan pye m, pou w ban mwen l. Pou m ta rann ou sèvis sa. Kòmsi depi m pran flè a m ba ou l, tout bagay fini? Wi. Sa sa ye la? M pa vle sa. Epi tou ou pa galan ditou, e konsa ou moutre w koze a fanm? Wap mete ajenou. Wè. Men ni wi. Gason! L ap di li pa nan anyen ansanm avèk Milova, se Milova k ap rele l. Gade kounya l ap met ajenou nan pye Milova. Kerwill, mwen menm, mwen menm Jina ou fè sa jounen jodi a? Humm merci. Ben, di adye non. M pran bagay ou pran ou jete l. Wi, m pa bezwen l ankò. Kòman adye pou kisa la? Paske men Jina la. Ciao.